Bon, afè sa w panse? Oh, e nèg mwen ye, Dave. Menm ti ble a pou nou ba li, nou konnen li lakay li abitye manje a midi, nou sèvi l a 2 zè, nou mechan nou wi, nou san konsyans tankou moun ki pa gen fanmi. M vin di w konsa, wè si nou pap bay jistis, mwen menm Christo k di sa. M ap vanje manman m, m ap vanje Nathalie. E wè, mwen pral pull up sou manmi Dora an granmoun, l ap ban m tout byen paran m yo, e sesi san manke menm yon santim! Yon santim! M di sa! Ey, Christopher! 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 Putain! E ou menm ou pa pran nouvèl li? Ah, dènyèman m te rankontre avè li. M te fè yon ti pale, ah, mwen sou bagay bit tounen l te ye pou m padone l. Enben, ou renmen l, li renmen w. Gen lontan. Non, gon pakèt bagay m bezwen konnen. Bon, m pa. Bonswa. Gade yon espyon. E ok, m bezwen w la se konsènan de yon dosye ki trè trè sansib. Hum! Si m di w li trè trè sansib, ou deja konnen. Dosye gouvènman. Ou sonje dosye biznis yo? Bon, tout bagay te pase byen pou mwen, jiskaprezan la se mwen ki toujou pwopriyetè. Ok. Men, sa, se yon dosye m ka di w li ka gen lanmò ladan l, li gen prizon ladan l. E anplis, si ta gen yon moun ki ta oze vin bare nou sou chimen nou, li posib pou m reyaji, li posib pou w reyaji tou. Nòmalman, m ap tou fè w konn sa. Antanke mèt, depi m sou yon dosye, pa gen lanmò ladan. Ou poko konnen, e sa k fè w ka di sa. Men, dosye sa a, gen yon pakèt moun ki anfas ladan l. E moun sa yo ki anfas la, se de moun k ap chèche prèv pou m fini nan prizon. Mwen koupab.